Anfèt, se yon nòt ki mande a direktè depatmantal la pou ke li kapab depiste sit de stokaj pwodui petwolye yo e ki, avèk stokaj sa yo, li vin bay nesans a sa yo rele mache nwa e spekilasyon ilisit, enfraksyon ke la lwa du 20 desanm 1946 reprime. E il faut dire que se yon lwa ki alafwa prevwa amann e yon pèn danprizonman. Donk, mwen menm, m avèti tout moun, yon fwa lapolis nasyonal ta kapab arete yon moun pot ban mwen, okipan ou pwopriyetè de sit, nou pral fè odyans koreksyonèl pou yo e n ap ba yo la pèn ke lalwa prevwa pou sa. Le commissaire du gouvernement n'est pas un commissaire de police. Li se komisè du gouvernement. E sa fè nou rekeri lapolis nasyonal via DDO, Ouest 1, pou l mete tout an branl pou trake moun k ap fè mache nwa yo. E sa twouble sosyete a, li bay pwoblèm anpil e ke mennen yo ban mwen, mwen pou m fè odyans koreksyonèl e pou m ba yo se ke lwa prevwa pou sa.